Se yon bagay nou kòmanse apeprè, pral gen anviwon 2 zan de sela. Se aprè nou te vin konstate ke gen anpil difikilte pou yon moun ki soti nan yon lòt peyi pou konnen e konprann kijan lwa, non sèlman lwa entènasyonal la, men lwa isi Ozetazini kòman li fonksyone. Azil pou kont li se yon bagay ki konplèks, menm pou moun ki gen nonb dane isi Ozetazini, alevwa pou yon moun ki fèk vini nan peyi a. CV m menm pou konn menm vokabilè avè m, pou konnen menm sijè ansanm avè m lè w rive devan yon jij, devan yon moun, lè w ap pale, pou yo wè se yon moun ki konn sa l ap pale a. Se poutèt sa nou kòmanse avè w depi kounye a, n ap rive jis pi devan. Lè nou rankontre avèk de nouvo kliyan, yon ventèn, pafwa konn gen menm 30, sal la konn twò piti pou nou mete moun. And nou remake yon chanjman, yon chanjman ki pòte kote moun ki, kliyan nou genyen ki patisipe nan klas sa yo, yo vin plizoumwen fòme, yo vin plizoumwen kenbe randevou yo gen ansanm avèk nou. Dokiman ke nou bezwen pou nou ka prepare azil yo, yo vin ajou avèk dokiman sa yo, yo pote yo pou nou alè, eksetera. Sa ede yon pwosesis ki konplèks vin nou mete l nan yon fason ki manageable. Mwen te kontan reponn a yon envitasyon ke kabinè a te fè m pou m patisipe nan yon reyinyon. Yon reyinyon ki te kapab eksplike mwen kisa mwen gen pou m fè antanke kliyan, antanke moun ki pral fè yon demann azil, kijan pakou a ap ye, kisa mwen gen kòm devwa e kisa mwen gen kòm responsablite pa m pou mwen pote pou kabinè a antanke kolaborasyon pou arive fè demann azil mwen yon reyisit. Jodi a se avèk anpil kè kontan pou m te vini, pou m te vin asiste avèk reyinyon staff kabinè Sen Jan te òganize, ki baze sou kòman w ka voye azil ou ale. Li te pran leswen avèk anpil atansyon pou l te esplike nou de A a Z. Sa te fè m plezi e m te pran anpil plezi nan sa. Lè m te fèk vini, lè yo t ap pale m de azil, m te panse azil la se te yon big thing, se yon bagay ki te difisil. Men pa rapò avèk klas m pran jodi a, mwen santi se kòmsi se de lo a bwa. Depi w konn sa w ap fè, ou konn istwa w byen, ou ka voye azil ou ale. Jeneralman palan, nou pale enpe de konpòtman moun yo ta dwe genyen vizavi avèk lapolis nan lari a. Si yon polis ta kanpe w, li ta arete w nan machin ou, kijan w dwe konpòte w, mete de men w sou volan an, ebyen eseye koutwazi, moutre koutwazi avèk ofisye a, mande li èske w ka ede l oubyen kisa w fè, poukisa li kanpe w, e lè l mande w lisans ou, mande l pèmisyon pou si w ap foure men w pou pran lisans la nan sa ki rele nan compartment glove lan, oubyen nan pòch dèyè w pou l pa panse ke se yon zam w ap eseye pran, mete polis la dans le bain, mete polis la alèz. Nou fè tout fòmasyon sa yo, kijan pou yo konpòte yo lakay yo ansanm avèk fanmi yo, eksetera. E nou di yo ke nòmalman enpòtans li genyen pou yo pa genyen pwoblèm ansanm avèk Leta. Si w al gen pwoblèm ansanm avèk Leta, paske gen yon mank de konpreyansyon antre ou menm, yo menm ansanm avèk madanm yo oubyen mari yo, ebyen sa ka vin koze pwoblèm sou azil yo. So nou fè tout tip de fòmasyon sa yo. Lè w fin soti nan tribinal, ou gen kòm se yon rezilta ou pral jwenn. Premyèman, rezilta a, li baze de anviwon 80 a 100 pousan, ki se rezidans la, si jij la kalifye w ou bon pou azil. Dezyèmman, jij la ka pa kalifye w pou azil, men li di ke jan bagay yo ye a, ou pa ka retounen nan peyi w, kidonk ou pa sou depòtasyon. W ap gen aksè ak kat travay ou, plis ou p ap janm ka depòte si w pa fè yon bagay ki ò avèk lalwa. Twazyèmman, gen zewo chans. Zewo chans la, se ke ou pa kalifye pou azil. Petèt ou te ka bay yon manti oubyen yon bagay ki pa rive ann akò avèk premye sa w te di a. Mwen te aprann kòman ou kapab jere sa si toutfwa ou te gen rezidans nan yon lòt peyi. Mwen te aprann anpil lòt bagay ankò sou kesyon ou dwe konpòte w lè w rive nan tribinal kote ou pral pase devan jij la. Alò m panse sa se te vrèman enpòtan, m pa t vrèman panse si te genyen gran choz a wè a sa, men jodi a mwen aprann sa, se vrèman enpòtan. Mwen te aprann anpil lòt bagay ankò sou kisa azil yo souvan baze. Mwen kwè se te 5 bagay konsa, sou relijyon, sou ras, sou politik avèk sosyal. M panse se te vrèman enpòtan. E m ap ankouraje tout moun ki te neglije avèk reyinyon jodi a, nan pwochen sa k ap genyen an, m swete ke ou parèt paske li vrèman enpòtan pou konnen kijan ou pral voye yon azil. M panse se vrèman, vrèman, vrèman enpòtan. Mezanmi, lè n ap fè yon azil, pa pran bagay la alejè. Pran san nou, pran tan nou, di sa ki pase. Mete aksyon yo youn aprè lòt yon fason pou nou pa degringole. Mwen, m ap konseye tout moun fè azil ou, paske w ap jwenn tout privilèj yon pitit ameriken jwenn. Ap konseye yon lòt moun ki fè pati de kliyan kabinè a pou l te kapab vini, paske gen plis a ganye si w vin swiv reyinyon an ke si w pa vini. Mwen ankouraje tout moun nèt fè menm bagay la, vin swiv klas pou ka plis abil lè w parèt devan jij lè w pral prezante pou pa nan meli melo pou w fè tout sa w dwe sipoze fè e konsa y ap tande w, w ap vin gen yon rezidans pou w ka fè tout sa w vle nan peyi a, se tout sa m t ap di mèsi. Nou pa sèlman ede avèk kesyon imigrasyon, men nou ede tou avèk moun ki fè aksidan machin nan lari an, oubyen ou menm ki tonbe oubyen ki soufri yon frakti nan travay ou, ou kapab toujou rele nou nan 619 703 91 50. Ankò, nimewo a se 619 703 91 50. Se enpòtan pou rantre an kontak ansanm avèk kabinè a. E pou nenpòt konsèy ke w genyen, menm lè se yon kesyon ki pa an rapò avèk imigrasyon oubyen moun ki fè, yon moun ki tonbe nan travay oubyen ki fè aksidan machin, ke nenpòt lòt kesyon legal ou genyen, ou ka toujou rele nou paske nou gen lòt avoka nou asosye avèk yo ke nou kapab refere w. M ap di w mèsi pou pasyans ou.